Nelson, konbyen tan w genyen depi w ap viv Ayiti? M fè tout tan m Ayiti. Ah, ou pa ta di li dat. Kisa l ye la? Ti Jan, Ou pa ta kwè sa. Li pa fè kè moun sot. Ou poko janm vwayaje? Lè w vwayaje, e w ap fè yon ti rete? Wi. Pa enmède l! Ou pa renmen? Pa enmède l! Mwen pa p rete nèt nèt paske fò m sonje peyi m te konn pase m te ladan. Oh, wa. Konbyen tan ou fè Ayiti deja? Depi lè m te nan lari a. Depi lè m te nan lari a. John, retounen. Konbyen tan ou fè Ayiti deja? Depi lè m te nan lari a. Depi lè m te nan lari a. M ap di w bagay la ki fò wi. Se jis m vle abòde de sa de ou menm kijan w ta vle rapòte de sa cheri. Ti John koupe sa bon. Se jis m vle abòde de sa de ou menm kijan w ta vle rapòte de sa cheri. Ou konnen m tèlman believe ou waw. Ou tèlman bèl anpil ou gon bèl dach ou tèlman ratifye. La, Jan m wè bagay la ye la, manman pitit mare vann. M jis ta renmen boule 1 milyon dola ansanm avè w. Kijan n te ka kanpe? M te vin nan a 10 000, men depi w vin nan ou byen konekte ansanm avè m, m ka pase kat mwen, 1 milyon dola ka depase. John, retounen. 1 milyon dola ka depase. Ki lang ou ta vle m pale ansanm avè w pou m abòde l? Jis m vle renmen sa de bò kote w, jis se ou menm k ap idantifye m kijan w ap pale, ki lang w ap vle pale ansanm avè m, paske se 3 lang sa yo m pale mwen menm, se anglè, fransè, ou konprann, paske m pa nan espanyòl la menm, se fransè, kreyòl, anglè. Tonnè kraze m ki nan bouda pwen. Ou tèlman bèl anpil, jis m ta konn kijan m te ka abòde w, m te vle faktorize w, m te vle faktorize w, men m ankadre w nan lespri. John, retounen. M te vle faktorize w, men m ankadre w nan lespri m. Pase m yon bèl kreyòl ou ye, pase depi moun nan kreyòl li gratifye m, li fè kè m bèt, li fè kè m bat fò. Timoun ooh! Timoun ak bon ti bèf wi, avèk de. E pandan m wè w kwaze w nan klèb la la, m wè w trè bèl, ou trè nice. Koupe l pou yo jwenn li, John. John koupe l, tou koupe l pou yo. Koupe l pou nou. M wè w trè bèl, ou trè nice. M ap rann ou, m pa konn kijan, m ba w lapawòl. Ok, ou ka abòde m an anglè wi. Oh, my name is Berwens. Nice to meet you. Fon ti rapwoche pi pre kamera a. Pa enmède l! Ou pa renmen? Pa enmède l! Pa vin pale anglè la non, moun yo kreyòl yo bezwen. Ok. Mwen m ap. Kontinye. Yo, sa si w pale yon ti jan pi fò. Bro, pa pale avè m la menm. Fè kòmsi w pa t wè m. Ann ale. Ok, m pa pale avè w. Ok, cheri, mwen menm, m lan, m kwaze w nan klèb la, jis m tèlman apresye w paske se yon kreyòl ou ye, jis m tèlman ratifye w. Yo, m pa viv Ayiti ke m, kòm m kwaze w nan klèb la la, m tèlman felisite w. Jis jodi a la, gon enposib la demen si Dye ve cheri, m ta renmen faktorize m ansanm avè w pou m tèlman ratifye w. Kolangyèt manman. Èske n wè koze? Depi gen lajan tout bagay ka fèt. Pase ou di ou renmen mwen money. John, retounen. Pase ou di ou renmen mwen money. Kwaze w, ou pa ka pran lajan w ale. No, no. Next. Thank Ok, you. madam nan mande padon. Ah, ou pa ta di li dat. Kisa l ye la? Ti Jan, Ou pa ta kwè sa. Li pa fè kè moun sot. Taktik nèg yo anplwaye! Ah, multiplication, ok. Combien? Gen dlo la. Jan m wè bagay la ye la, manman pitit mare vann. 7 fois 9, 63. Et c'est tout, c'est bon. 7 fois 10. 700. John, retounen. 7 fois 10. 700. Ah, ou pa ta di li dat. Kisa l ye la? Ti Jan, Ou pa ta kwè sa. Li pa fè kè moun sot. 7 fois 10. 700. M tande w ap pale de, ou t ap pale de zonyon, lan live zonyon m pa t fin rete non, m pa t gen tan. E m pa t fin pran tout. Kòm ou di ou gen 23 zan, ou gen 10 an ou pa fè bagay. Sa vle di ou kòmanse fè bagay depi 8 an, pa vre? 8 an, 10 an. 13 an tou. Wi. Ou wè timoun, timoun ooh! Timoun ak bon ti bèf wi, avèk de. Se koze a sa. Ya, men ki koze, ki koze m pral di? Hein? Ki koze ou vle m fè? Ou vle m koze? Ki koze? Fò koze avè m. Fò w di m bèl ti pawòl dous epi pou m santi tèt mwen byen. Ah, ok, ok, ou bezwen bèl ti pawòl dous. Ah, ou pa ta di m dat. Kisa l ye la? Kijan? Ou pa ta kwè sa. Li va fè kè moun sote. Men ou te di m, nan tout sa m te di yo, ou te di m met kesyon afè zonyon yon lòt kote, men se yon bagay ke m renmen. Tonnè kraze m ki nan bouda pwen. Sa se. Si w gon nèg ki pa, wi, si w gon nèg ki pa fè zonyon pou ou, ou p ap ka nèg sa? Jis m ap fè w abitye avè l pou fè l. Ah, ou pa ta di m dat. Kisa l ye la? Kijan? Ou pa ta kwè sa. Li va fè kè moun sote. Wi, si nèg la di l p ap fè zonyon li menm. Nèg la di m li p ap fè zonyon. W ap ka nèg sa? Pa ou menm ki pral di m ou p ap fè l. Èske m wè koze? M jalouz. Tout fanm jalouz. Tout fanm ayisyèn. Depi yon nèg twonpe m tou, m tou di w sa paske m s on moun depi mwen renmen m renmen avèk kè. Ok. Depi yon nèg twonpe m, so, ou mèt konnen w pa vivan ankò. Fò w dous tou wi pou nèg la pa twonpe w. Fò w dous tou. Pa enmède l! Ou pa renmen, pa enmède l! Sa m ye pa dous. Ou konnen w pa dous, nèg ap twonpe w. Oh oh. Paske nèg yo renmen bagay ki dous. W ap chache toujou. Ou ka w ap jwenn nenpòt 30 nèg la. W a chwazi. Kenbe m! E de chantè pale. E fò fè zonyon, fò niche tounen. Tèt fè mal isi pap fini. Di m konsa ke pou m al ekri an prive, poukisa? Pandan nan show a la m ap fè zonyon. Anba live lan, dèske m te di l deja anba live lan, yon moun k ap renmen m, fòk li renmen fè zonyon. Ebyen ou pa tou wè mwen, hein? Wap jwenn yon nèg kap eh m tou an zonyon la wi mwen menm. Ah, ou pa ta di m dat. Kisa l ye la? Kijan? Ou pa ta kwè sa. Li va fè kè moun sote. Wap fè foulay, m pap okipe w. Kòman foulay la cheri? Bon m rele nan show ou di m se yon nèg ki pou fè zonyon wap di m kòman foulay la. Wap fè l pou mwen men mwen pap ka fè l pou ou. John retounen. Wap fè l pou mwen men mwen pap ka fè l pou ou. Antouka, e pa wè yo wè lavi. Ok! Kèt. Ou asepte ou asepte. Menm lè m ta di w asepte kòman wap jere sa ou menm? Pou zonyon sèlman wap pran m? M pa di sa men pou mwen menm se li pi enpòtan pou mwen nan moman. Paske m pa renmen fè sèks. Ah, ou pa ta di m dat. Kisa l ye la? Kijan? Ou pa ta kwè sa. Li va fè kè moun sote. Men m enterese wi sa wap fè? Kijan wap pran sa? M di ok, men a kondisyon depi w pa fè l. Cheri nèg la di w l enterese kijan n ap fout fè sa? Èske se swiv pou l swiv ou w ap swiv li back? Èske se nimewo w ap bay? Pale klè pou n konprann. Bon e ou yo poze kesyon reponn. M pral ekri avè l sou TikTok anvan epi si sa mache n ap fè sa. Nou menm men kouman nou ye e bouzen nou ye nou menm. Ah mwen depi m fon zonyon Wap bliye kay kote wap sòti a, m tèlman m diw sa, m tèlman kòmsi m fò nan zonyon an mwen menm ok. E de chantè pale. Ki pozisyon seksyèl ou pi renmen? Bak chat. Ou renmen anpil tap? Anpil. Oh, ou De wa banm tap m nève. De wa baw tap ou kisa? Nève. Nou menm men kouman nou ye? E bouzen nou ye nou menm. Ki plis ke ou fè nan yon jounen deja? Sa m fè? Ki pi plis ke ou fè nan yon jounen deja? M pa konte. Sa rive deja ou fè 5 ou fè 6? Y ap pale avè w e ou yo poze kesyon reponn. Wi. Sa vle di 6, 7 e jwèt ti bebe? Wi. Depi m ap byen, depi nèg la ap byen frape. Ah, ou pa ta di m dat. Kisa l ye la? Kijan? Ou pa ta kwè sa. Li va fè kè. Ke ou jwenn a Stanley, konbyen ke ou t ap vle fè avè l nan yon jounen? Depi Stanley konn fè bagay, 10 pa fè m pè. 10 pa fè w pè cheri. Cheri m pa djab sou mwen non cheri. Non, m ap ba w non cheri. 10. M ap ba w non cheri. E de chantè pale. Tankou si pa egzanp ou gen yon moun ou pa nan yon relasyon avè l, se jis tankou n ap fè bagay, yon friend with benefit li ye, èske pou ou nèg sa sipoze ap ba w kòb peye bill tou? Nou la, nou pran ti kou. Jan m wè bagay la ye la, manman pitit mare vann. Si men avèk yon nèg ap fè bagay, èske l oblije ban m kòb pou l peye bil mwen? Non, l pa oblije. Ah, ou pa ta di m dat. Kisa se la? Kijan ou pa ta konn sa? Li va fè kè moun sote. Epi nan ti bèf la, ou pa voye menm voye anndan gòj ou ap vale l oubyen w ap krache l? M ap di w bagay la ki fò wi. M ap vale l. Oh! Lè w ap fè bagay avèk mennaj ou, nan ki pozisyon lè l mete w ladan l, tankou w annik rete w byen vit? Pa enmède l! Pa enmède l! Yeah, you can say back shot. Ou ka di back shot tou, but lè de pye m leve dèyè, mete dèyè tèt mwen. I mean, ou pa t ap konn sa paske ou pa mennaj mwen, bebe. Fè m konnen. Non, fè kòlè. Di m, di m, di m w ap montre m prezans lòt. Fè kòlè, fè kòlè. Taktik nèg yo anplwaye! Ou bezwen konnen, ou pa bezwen, ou pa dwe gen lòt fanm, bebe. Non, m p ap gen lòt fanm nan moman, men aprè ou menm. Anfen, I mean, aprè m fin wè flexibility an, m ap pran lòt fanm. Ok, pa gen pwoblèm. Nou menm men kouman nou ye? E bouzen nou ye nou menm. Ok. M pral jwe an Frans. M pral men an Frans. M pral jwe an Frans, m pral jwe a Pari. Jun retounen. M pral jwe an Frans, m pral jwe a Pari. Sa vle di m pral jwe nan 2 peyi. Ah, ou pa ta di m dat. Kisa se la? Kijan ou pa ta konn sa? Li va fè kè moun sote. M pral jwe an Frans, m pral jwe a Pari. Sa vle di m ap pran avyon de a Pari, ale an Frans, de an Frans, ale a Pari. Sa vle di m pral jwe nan 2 peyi. Ann manman. Èske nou wè koze? E m pral jwe nan yon lòt peyi, nan Providencia la gon kote ki rele Matin Kotkòs. Jun retounen. La gon kote ki rele Matin Kotkòs. Fanatik mwen yo, m pral jwe Providencial, yon kote ki rele Tekentaikos. Teken Kenskòf. E pa Kenskòf an Ayiti a. Pa enmède l! Pa pa enmède l! M pral jwe Teken Kenskòf. Sa se sou Providencial li ye. M konnen nou. Tonnè kraze m ki nan bouda pwen. Nou panse nou pral wè m Kenskòf pou n al bare m sou wout, se pa Kenskòf sa m ap pale. M ap pale de Kenskòf ki Providencial la, oke? Token en Kaskòs, Token er Kenkòs, Token Kaiskòf, Teken Kaskòf. Ah, ou pa ta di m dat. Kisa se la? Kijan ou pa ta konn sa? Li va fè kè moun sote. M pa konnen. M Providencial m pral jwe youn ladan yo. Token Kaiskòf, Token ki, m pa konnen youn ladan yo. Wi, alo, bonswa. Wi, bonswa, Samuel. Sa k ap fèt, brother? Nou la, n anfòm, wi. Ou pa wè kiyès sa, non? Non. Ok. Mon frè, m ap prezante m pou ou menm. Non pa m se Josué, m ap viv la Guyane française. Ou gon moun ki ban m delivre w mesaj sa. Moun nan di m di w, Samuel, prezans ou nan vi m rann mwen konble, mwen heureuse. Ou antre nan vi m, ou fè m damou w, je t'aime. Lè w tande yon si bèl mesaj konsa, avèk ki moun ke l fè w premye panse? Katy. Humm Katy ok se sèl li menm ki nan vi w e li menm ou konble aktyèlman ou pa gon lòt moun? Keita. Zen an pran tou konsa humm zen an pran tou konsa. 2 segonn, atan map branche yon kas, paske kas map pale avèw la ka banm ti dezòd dèfwa, map ranje l jist avan ke pou m Ok e ti doudou li dim li gen 2 moun nan vil Katy epi Keita Alo? Wi li di Katy oubyen Keita se 2 moun li bay. Jan m wè bagay la ye la, manman pitit mare vann. Non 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 e Katy m te di. Sa w te di? Wi. Ah ebyen ok tande sa m. M kontan se Katy wi e Keita. Èske nou wè koze? Keita Duclaine. Wi. M kontan sa wi lè w pa di Katy ou di Keita m kontan sa tande ebyen Keita. Sak pase manman? E talè w sot di talè w sot di m ou sot konn nan Men kounya la nan kisa m pran? Ou pa m nan piman li pa vre? Non, pa vin di baby ban m di. Pa m nan pi mal, m pa t di sa, m pa t di w konsa ke m ap renmen tou pa m nan, pa m nan pi mal. M ap di w bagay la ki fò wi. Se jis jwe m ap jwe, e jwe. E gade m bon, m pa vle bay non konsa, ou konnen peyi a pa bon. Wi, peyi a difisil. Poukisa w bay de non, ou pa vle bay non konsa? Wi, ou konnen peyi an difisil, ou konnen enpòtan mwen pa ka kouche konsa. Peyi a difisil. Taktik nèg yo anplwaye. Sa pa pawòl. M pa gon nimewo a. Sa pa pawòl, ok? Baby, peyi an, m pa konnen. Non, ou fini, premyèman, ou fin di Kati, e dezyèmman, ou di Keita. M pa gen pwoblèm ak sa. Lè m rele w nan tande vwa di non, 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 e Kati m di. Antouka, e pa wè yo wè lavi. Ok! E misye sezi, misye fè woy. Misye fè woy. M pa di w konsa prank pa m nan talè w fè yon bagay, an seri son fè prank pa m nan pi di. Ou konprann mwen, Ayiti se peyi pa bon li ye, toujou souri. Mwen pa peyi pa bon, li ok, peyi pa bon wi. Kati, peyi pa bon pou Kati. Pou ki nan bouda w menm? Tonnè kraze pou ki nan bouda w pran? Misye di w peyi a difisil, ou ka eseye konprann. Wi, peyi a difisil, w ap pwoteje m pou nonm. Bon m di w, frè m, peyi a pa bon non. Wi, m konn sa frè m, peyi a tèlman difisil. Yo kopye mèt dam. Li pale, tande li pale, mèsi, tande di li pale. Enben pa gen pwoblèm manman, ou pa gon dènye bagay ou t ap bay misye? Tout bagay fini? Non, m pa gen anyen m ap di ankò. Pou l kenbe prank sa, prank sa pi di ke sa l t ap fè a. Ah, ou pa ta di m dat. Kisa l ye la? Kijan? Ou pa ta konsa. Li va fè kè moun sote. Men ti manman si w kite misye w ap mal kite l. Trè mal kite misye paske ou gen 2 menaj. Misye ka gen 2 tou. Fòk relasyon ekilibre. Pa enmède l! Pa enmède l! Men w pa ka kite l non manman, si w kite l Bondye p ap kontan paske w ap bay kou. Se yon relasyon tout pou yo li ye. Ou tout pou li, li tout pou li. Li di m voye pati a pou mwen pou m voye bay manman l. Timoun ooh! Timoun nan gwo ti bèf wi. Avèk des. Ou ap bay kou tou, ou pa fidèl, ou pa ka fè sa. Voye l bay manman l, ou pral rete kè madanm nan. Kè. Kounye a la pou Keita ap twonpe kamarad la. W ap twonpe kamarad la, kounye a w pi fache ke li, kounye a w ap kite l. Bondye p ap kontan. Bondye p ap janm kontan nan sa non. Nou menm men kouman nou ye? E bouzen nou ye nou menm. E de chantè pale.